Yo fè m pale avè l. Kounye a m di ebyen ok pran pasyans pou mwen paske m pa t gen kòb la sere. M ap pote kòb la pou ou demen si Dye ve. Men m gentan reyini tout fanmi m yo demen si Dye ve pou m pote kòb la vini. Kot mesaj yo? Kot mesaj yo? Kounye a la menm menm. Kounye a la menm men li. Men li. Men li. Mwen di fè m tande vwa l. Silteplè Bondye va beni w. Si nou ta mande m. M jwenn m ap ba nou. Li di m, o, apre sa l rele m ankò, l di m, ou mèt kenbe l nou ba nan lendi. Kounye a m di, ebyen kisa w vle m fè? M pa t gen kòb men sere se malerèz mwen ye, m pa nan travay non. Se Bondye ki ap pran swen nou. Se lè sa m ap jwenn li, ke volonte Bondye fèt. Mwen di m kwè nan Bondye anpil. Epi tou, nan ki zòn pou m pote kòb la? Li di m nan Moncash. Mwen di, m ap fin voye kòb la. Kote m pral jwenn, kote n ap lage l pou mwen, sou ki nimewo? Li di n ap di w kote n ap mete l tann ou. E ou pa dwe vin a moun, depi w vin a moun n ap fizye l. M di, m di m pa kwè nan sa, fò m ta mete kòb la yon kote epi pou m vin jwenn li. Li di ok. Apre sa l di m mesaj la pa, mesaj sa, sa l di m nan. Apre sa l di epi lè w kwè w a jwenn li. M di sa nou, li di sa pou nou fè pitit ou, se lajan nou bezwen wi. M di, li di m o depi menm jou a si w te ban m lajan li t ap nan men w. M di, li di e nou pa gen plas pou nou kenbe moun, wa di m pa t avèti w. Kounye a, m di kote m t ap jwenn li frè m, mwen pa t konnen non. Epi m pa t konn si l te nan lari. Depi yè, m poko manje anyen, anyen pa ka desann nan lestomak mwen. Li di sa pa enterese m. Mwen di m ebyen frè m pran pasyans lan pou mwen paske m ap fè tout sa m kapab pou m pote l pou ou. Kounye a, li di non, se sou moncash. M di ebyen ok, ebyen w a voye nimewo a pou mwen. Maten an m ekri l, m di l bonjou pou m di l, pou m te ka di l m pral voye kòb la. Nou te kote w ekri l maten an? Men kote m ekri l maten an, m di l bonjou. Ok. La epi ou pran nouvèl ke sè w la. Epi se lè, se sou gwoup la. Mwen gen yon fanmi m ki rele, ki jounalis. Kounye a maten an l di m e nèt pou m ekri w an prive. Se lè a kouzin mwen di m konsa. Ma chérie vle pa vle, moun yo pa vle di sa sou gwoup la mwen m oblije di kòm ou di w gen kòb pou al voye ale maten an, pa prese voye kòb ale. Advèsè wi li ye. Paske pandan yon jou fò w resi gen sou sè w la. Paske m t ap gade sou Facebook, yo pibliye yon demwazèl yo tiye Dèlma 24, e lè m gade foto demwazèl la avèk foto Naïka, Naïka te gon ti mont wouj e ble nan ponyèt li, foto yo pibliye a, menm ti mont lan nan ponyèt mò a. Sa vle di m pa vle w kouri al bay ti kòb ti granmoun nan initil, paske selon mwen menm yo tiye l. Verifye foto a epi foto sa pou wè èske se li menm avan w al voye kòb. Men m ap fè tout sa m konnen, m ap pote kòb la pou nou. Mwen di konsa, silvouplè fè m gras, mwen ka moutre nou tout voice mwen voye ba yo, pou yo fè m gras pou ti cheri m nan. Kounye a la menm, epi tou yo rele annapre, li vin rele m, li di o m pa ka tann li di non, o nou pa gen kote pou nou kenbe moun, nou pa gen kote pou nou kenbe moun. Mwen di e vre, ou pa gen kote pou kenbe moun, fè m gras la non, fè m gras la, se sèl ti sè m gen, silvouplè fè m gras la. Epi tou, m ap pote kòb la pou nou. Maten an m gentan fè tout tchèk, demen si Dye vle, pou m pote kòb la pou ti cheri doudou m nan, pou m ka libere l. Mwen rele l, mwen di, ma chérie, ou manje? Li di, yo te ban mwen, wi, pote kòb la pou mwen. M di, ebyen ok, princess. M ap pote kòb la. Konbyen kòb yo te mande konsa? Yo te mande 100 000 dola. Kounye a mwen di, mwen pa gen 100 000 dola non. Mwen negosye avè yo. Kounye a m di m ap bay 15 000. Kounye a la menm nan, yo di ebyen ok. Kounye a yo fè m pale avè l yè. Kounye a menm maten an, m ap fè tchèk pou m al pote lajan ale. Kounye a. Nan ki lekòl demwazèl la te ye? Li te lekòl lise Jak Roumen. Kounye a la menm, epi yo pran l. Mwen tande, li gen yon patnè, li te byen ansanm avèk li. Kounye a patnè a, ap plede rele l nan telefòn depi avan pou l vini. M tande l t al lakay patnè a. Kounye a la menm nan, pandan l t al lakay patnè a, m tande patnè a te soule l, yo di m. Se sa kouzin mwen an di m. Kounye a l ap plede rele l, li retounen monte, l al lakay li, m tande sou Dèlma. Kounye a men li, men sa yo remèt mwen. Kòman l rele? Kòman l rele? Li rele Evelyn Sister. Ma chérie.